Alo vòlè! Wi alo, sa w genyen? Poukisa? Apa nou kase tout kay ki gen nan zòn nan, nou pa kase lakay mwen, m twouve nou frekan, m twouve n soumoun anpil. Bon lè m gen pou m veye lè n ap pase, epi m ap prale men nou m fè n antre. Nou pa pran m pou anyen, nou gade m sou aparans, nou minimize m, franchman genlè se yon pwoblèm nou gen avè m ki fè n ap imilye m konsa. Tout vwazinaj ap plede bay istwa, kijan yo pèdi telefòn, kijan yo pèdi laptòp, mwen m ret bouch pe kòmsi e nan lari a m abite. Pafwa m konn dòmi m kite pòt la tou ouvè pou nou, n fè kòmsi n pa wè. Bann chen sal, e lapolis ki pou arete nou pou n sispann rabese m, e mare pou yo mare nou, e nan prizon pou yo flanke nou pou n manyen respekte m. Se pa rabese m ap rabese w, fò w eseye konprann nou tou wi. Lè nou soti lannuit lan, se lavi nou n ap riske, nenpòt malè ka rive nou. Ret nan yon vi ajoupa san fenèt, menm yon televizyon w pa gen anndan l, kounye a w panse m ta pral lakay ou? Ebyen se yon epav mwen menm m konn pèdi tan, genlè sa w rien a fè m, yon bon genlè pran m pou kèk enbesil. E depi lontan m ap swiv ou, figi w tou make mizè, ou toujou sal, ou toujou grangou sou katye a, ou pa janm pwogrese. M gentan wè pa gen espwa, se ou menm ki dekouraje m, dayè nan rete w ye a la, m gentan wè se kòve m pral fè. M pa pral vole tèt mi pou granmesi, m pa pral bay mòso boutèy chire boul grenn mwen pandan w pa menm posede yon frijidè. Pito al travay pou fè siksè, al met may pou fè lajan, paske lè w fin grennèg m ap pase vizite w. Mesye pou kote m wè w rete a la, w te mèt peye m, ou te mèt met ajenou nan pye m, ou te mèt niche fòk zòtèy m, ou pa gen kap ka fè met zago m nan pak kochon sa a. Oh, sa k pase la? Pa m wè lapolis ansèkle m? Wi, m sot pote yon plent pou ou paske w pa vle vin vòlè lakay mwen. Baba!